Bonjou, bonjou ak tout bonswa, kòman nou ye, nou anfòm? Se toujou Ginald Eliaza ki pote yon pi bèl videyo pou nou ankò. Kòm m te toujou anonse l, toutan n ap abòne ak paj, avè chanèl mwen an, se toutan n ap ban m ankourajman pou m pote pi bèl videyo pou nou. Èske nou konprann? San pèdi tan, m ap tou bay tit videyo a. Videyo a kisa l ye? M pral aprann nou kòman nou ka gen kontwòl telefòn mennaj nou oubyen madanm nou, mari nou, e si nou twouve ke li ka an fo bagay, sa vle di l ap ban nou manti, bagay sa yo, nou ka gen kontwòl WhatsApp li. Ou konprann? E pa paske ou menm kote avè l pou gen kontwòl, ou pa bezwen menm kote avè l. Moun nan ka Ayiti, li ka Chili, li ka Brezil, ou menm ou nenpòt kote ou ye nan mond lan, ou ka gen kontwòl WhatsApp li otomatik. Èske w konprann? Ou ka gen kontwòl WhatsApp li. Men atansyon, si w pa vle pèdi madanm ou, oubyen ou pa vle pèdi mari w, pa al chèche kont konnen afè WhatsApp bay prive l. Èske w konprann? Pa chèche konnen. Men, lòt ti konsèy ankò m ap ba ou, pa bat pou moun nan ta konnen. Èske w konprann? Pa bat pou moun nan ta konnen sa w ap fè a. Èske w konprann? Pa bat pou moun ta konnen. Ok, n a prale. M ap voye nou ale nan Play Store. Ou prale nan Play Store. W ap telechaje aplikasyon sa. Aplikasyon sa ki rele Parallel Espace. W ap telechaje. W ap telechaje l sou Play Store gratis. Ok, lè w fin telechaje l, mwen m telechaje deja, m pa oblije telechaje l ankò. Èske nou konprann? E lè w fin telechaje l, sa w fè, w ap klike ladan l. Si lè w fin klike ladan l, si telefòn ou an, yon telefòn menm jan avè m oubyen yon mak telefòn, yon gwo mak telefòn, l ap moute tout sa yo. L ap moute WhatsApp, Facebook, Gmail, epi Messenger, YouTube, Chrome. Ok, si toutfwa li pa ta moute WhatsApp, se paske se WhatsApp ki plis enterese nou, w ap klike la. W ap klike la, w ap wè l, m pa konn kòman l ka moute nan pa w la, men w ap toujou wè ti kwa sa nan mitan l. W ap klike nan ti kwa ki nan mitan l lan. Èske w konprann? Lè w fin klike nan ti kwa ki nan mitan l lan, epi w ap wè l moute WhatsApp. W ap wè l moute tout WhatsApp oubyen bezwen pirate kont Facebook moun nan, w ap klike nan Facebook. Men kòm se WhatsApp ki plis enterese nou, n ap klike nan WhatsApp. L ap moute konsa. Ok, e nimewo a, m te fin fè l ak yon nimewo deja. Sa vle di menm p ap kite nou wè nimewo a. L ap fin, l ap ban nou kote pou nou antre nimewo a. Y ap moute nan peyi ou ye a, se konsa l ap moute. Y ap moute aryè kòd peyi ou ye la, ou ye ladan l lan. Èske nou konprann? Men ou menm ki p ap chwazi moun ki nan peyi w la, sa vle di nan peyi w ye, egzanp si w Ayiti, l ap moute imedyatman ou rantre nan aplikasyon, y ap moute aryè kòd Ayiti a ki se 509, plis 509, konprann? Si w Chili, y ap moute aplikasyon, e y ap moute aryè kòd Chili a ki se plis 69. Ok. Si Brezil tou, y ap moute plis 55 konsa, m pa konnen. Ok, nenpòt peyi ou ye a, konsa y ap moute la. Ok. Lè l fin moute konsa, w ap voye, w ap voye, w ap wè WhatsApp la moute nòmalman. Dayè ou konn enstale WhatsApp. Konprann? Kounye a, kòd la, kòd la, li pral mande w afè 6 chif pou mete. Kòd sa pral tonbe sou telefòn moun nan. Sa vle di, pral tonbe sou telefòn moun k ap viktim nan. Sa vle di, moun w ap pran WhatsApp li a, li pral tonbe, kòd la pral tonbe sou telefòn li. La, ou menm ou konnen se vòlè w ap vòlè, ou pral met aksyon nan ou menm. Ou pral di moun sa, e m t ap eseye voye yon minit ba w wi, m t ap eseye voye yon minit ba ou. Oubyen ou ka di kenpòt bagay, yon bagay ou t ap eseye fè, men i gon kòd kay tonbe sou telefòn ou an, èske ou ka voye pou mwen silvouplè? Pou m ka fè sa. Konprann? San pèdi tan, y ap voye kòd la pou w. W ap di yon kòd ki gen 6, padon, li gen 6 nimewo. Ou konprann? Lè l rive, y ap voye kòd la pou ou, men fò gen pawòl pi pa konprann. Ou konprann? Fò gen pawòl pi pa konprann se chif yo ba ou. Ebyen, kòm se moun Ayiti ki plis enterese a minit, men lòt moun ki nan lòt peyi yo, yo pa enterese a minit. Dayè, ou konnen ki lòt pawòl ou ka ba li pou l ka rann ou, pou l voye 6 chif yo ba ou. Lè ou fin voye 6 chif yo, sa w fè, w ap rantre 6 chif yo la. La, w ap rantre la. W ap rantre yo la, kote w wè ti punto, eskize, ti trè, ti trè, ti trè, ti trè sa yo. W ap rantre la. Apre sa, l ap fin moute epi y ap tou di w oke. Ebyen, sa w tande a, ou gentan gen tout bagay. Depi yon moun ekri moun sa, se ou mesaj la ap vin jwenn. L ap vin jwenn ou. Èske w konprann? E l ap vin jwenn ou. E imedyatman tou, tout bagay sa ap vin jwenn ou. Men atansyon, telefòn WhatsApp moun nan pral gen pwoblèm. Imedyatman li fin voye, pa kouri al fè bagay la kounya. Ou ka pran 30 minit anvan pou kite moun nan lib nan WhatsApp li, pran 30 minit, paske imedyatman ou fin rantre l, WhatsApp moun nan ap tou pirate. Kounya ou ka pran inèdtan, oubyen ou ka kite li al dòmi, lè li dòmi, lè li leve le maten, li pa jwenn WhatsApp la. Kounya tout mesaj pandan nwit lan oubyen pandan lajounen an, tout ap vin jwenn ou paske li pap konnen. Tout ap vin jwenn ou paske y ap eseye rantre nan WhatsApp la, li pap ka rantre. Èske w konprann? Tout ap vin jwenn ou. Kounya la, lè tout mesaj yo ap vin jwenn ou, kounya la, ou ka siprime oubyen ou elimine app la. Depi w elimine l, epi lè konsa ou fin elimine app la, li menm, si y ap di w li gen pwoblèm WhatsApp, kounya ou ka di, a men, telechaje yon lòt, telechaje yon lòt, fè yon lòt WhatsApp. Konprann? Epi lè fè sa, tout bagay ap ok. Ebyen, se te yon plezi. Se te yon plezi. M panse m pote anpil bagay pou nou. M ap toujou la pou nou. Men atansyon, m pa voye n al kraze relasyon nou non. M pa voye n al kraze relasyon nou. Gen de bagay ou pito pa konnen. Gen de bagay ki nan relasyon pito pa konnen olye ou konnen. Paske m pa voye n al kraze relasyon nou avan nou fè sa. Met nan tèt nou, si sa tonbe kòman n ap reflechi ak sa, e pito nou pa konnen. Èske w konprann? E se te yon plezi. Se te yon plezi epi m swete si nou renmen ide a e si nou renmen videyo a tou, si nou kontan aprann e n ap toujou aprann, e pa neglije abòne ak paj la, abòne avè chanèl la, epi like, fè kòmantè. Fè kòmantè pou nou di m kòman sa rive sou nou. Ebyen dakò. Mèsi. Tchaw.